Bonjour, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo an. Alò se toujou zanmi w Fombrun Norvilien. Nou di w mèsi paske ou abòne avèk chanèl lan. E moun, ou menm ki poko abòne men k ap gade videyo an, nou ankouraje w fè sa kounye a, abòne avèk chanèl lan, aktive klòch de notifikasyon an, peze tout pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke nou lage yo. Epi like videyo an, pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou anba videyo an, jis pou kapab ankouraje nou pou nou kapab rive pwodui plis. Merci beaucoup. Alò nan videyo sa nou pral pale de bagay anpil fwa ki konn koz yon moun echwe nan vi. Alò, n ap tounen aprè poz lan jis pou kontinite videyo an. Kèk bagay ki konn rann yon moun echwe nan vi l. Nou di premyèman, se lòske w ap viv ou pa gen yon objektif. Alò, lè w ap viv ou pa gen yon objektif, ou pa gen yon kote ke w vize, yon kote ke w vize pou w rive, alò sa kapab rann ou echwe nan vi w. Lòt bagay ki kapab rann ou echwe nan vi w, se lòske ou gen yon objektif, men objektif ke ou gen an li tè a tè. Sa vle di, li pa yon gwo objektif, sa vle di ou panse trè ba, trè piti oubyen trè mesken. Nou di sa li menm li kapab kontribye nan echèk ou. Alò m ap apiye m adaj ki di, panse pou w touche lalin nan e lè sa wa tonbe sou zetwal. Sa vle di toujou bat pou panse gran nan rèv ou yo, nan objektif ke ou genyen yo, toujou bat pou yo gran, toujou bat pou rèv ou yo yo gran. Pa panse piti. E lè sa a, w ap rive. Menm si ou pa rive kote ke ou ta swete rive an, men lè sa a w ap rive nan yon milye ki ap satisfè w kanmenm. Lòt bagay ki konn rann nou echwe nan vi nou, se lòske nou ap viv epi nou negatif, nou pa pozitif. Sa vle di ou toujou ap panse mal pou tèt ou. Alò sa se youn nan bagay ki poze anpil pwoblèm. Mwen ap ankouraje w, ou menm k ap gade videyo sa, pou ke ou kapab aprann a panse pozitivman sou tèt ou. Nati an li pa mechan, sa ou mande l lan l ap ba ou l. Sa ou nouri lespri w nan li chak jou an, se li menm k ap vin jwenn ou an retou. Alò se sa k fè li enpòtan nan refleksyon nou, nan imajinasyon nou, nan sa nou swete pou vi nou, pou ke yo kapab toujou pozitif e konstriktif. E se sou se yo menm ki pral pou yon sijè de reyisit oubyen yon sijè dechèk. Alò si sa w ap panse a li negatif pou vi w, se nòmal pou ke ou jwenn yon rezilta negatif. Men si sa w ap panse a li pozitif, se toutafè, lè w jwenn yon rezilta pozitif, ou satisfè. Wi, se nòmal pou jwenn yon rezilta pozitif paske w ap panse pozitivman sou tèt ou. Katriyèm bagay ki konn koz ke nou echwe nan vi nou, se lòske desizyon nou yo, nou pran yo san Bondye. Alò, lòske w ap deside, ou deside san Bondye, sa li menm li konn koz ke ou echwe nan vi. Alò, menm si w gen yon objektif, menm si w gen yon vizyon, ou gen yon kapasite entèlèktyèl, sèt, nou konprann sa, men li toujou enpòtan pou ke ou gen lèd de Dye, ou gen gid sa. Ou konprann? Paske èd Bondye sa li menm li kapab ede ou reyisi nan vi w. Pandan ke w ap manifeste tout bòn detèminasyon ou, men toujou enplike Bondye nan sa w ap fè a. E se si sa ap ede w reyisi e ede w rive trè lwen nan desizyon sa. Lòt bagay ki kapab kontribye nan echèk ou se lòske ou pa gen disiplin. Disiplin se yon pwen esansyèl nan reyisit ou, e ki trè fò. Alò se sa k fè li enpòtan, menm nan objektif ke w gen pou rive atenn li fòk aske ou bay tèt ou de prensip. Fòk aske ou chita, ou santre lespri w sou de disiplin. Fòk aske ou gen sa yo rele disiplin. Alò si tout fwa ou pa gen disiplin, ou mèt kwè m ke ou p ap rive reyisi e se si w ap echwe nan desizyon ke ou ta kapab pran pou vi w. Nou espere ke videyo sa a te fè w plezi. Nou espere ke li te enterese w. Nou ankouraje w abòne avèk chanèl lan pou w kapab jwenn tout nouvo videyo ke nou lage yo. Klike klòch notifikasyon an epi aktive tout. Epi like videyo an epi kite yon ti kòmantè pou nou anba videyo an. Pa bliye pataje videyo an avèk zanmi w jis pou kapab ankouraje nou.